isi. Men Sendomeng, tande, men kote m ye nan Sendomeng, Punta Cana, sa se yonn nan ayewopò ke yo genyen, nan plizyè lòt ke yo genyen. Men kòman yo trete moun ayisyen, dirijan, politisyen santi Ayiti, men kòman Dominiken ki la lòd nan fwontyè a trete pèp li a avèk respè, avèk entegrite. Gade, men sa ki yon ayewopò, se pa New York mwen ye, se pa Miami m ye, se pa Canada m ye, mwen an Repiblik Dominikèn. Ok? Epi tout moun pwòp, èkondisyone, bagay de liks. M fè 10 èdtan m ap kouri de Okap a Punta Cana nan wout byen asfalte, byen aryere. Men sa ki yon kote moun ap fè peyi. Sa pa frete ògèy nou Ayisyen pou nou ta di men non, Ayiti se devan, se nou ki te batay pou libere tout zile a. Men kòman yo devanse nou. Mwen debake nan ayewopò Kap Ayisyen an, lè m rive pa gen limyè, pa gen èkondisyone, chalè, nou nan yon ti kounouk, nou nan fatra, nou santi. Lè m soti nan lari a, fatra di men li. Ok? So, se pa menm dirijan an, nou menm pèp la, kèlke pa nou osi responsab. Pòtoprens menm bagay, pi mal. Ok? Men ni, men ni wi. Kot sa Ayisyen pa ka fè la? Mwen rate avyon Okap. Yo di m konsa ke se jis le 23 out m ap ka jwenn avyon. Sa vle di ke m ap pral pase 17 jou m pa ka vole. E sa pa di pèsòn moun anyen ke m pral fè 17 jou kwense an Ayiti, m pa ka retounen lakay mwen. Ok? Paske tou senpleman nou an kokorat. Sa m ta di nou an, li pa ekri nan liv. Se sa fè m pa di nou l, li pa, omwen chen p ap ka li l. Ok? Lè a rive pou nou reveye, pèp ayisyen. Nou nan lakras. Nou gon telefòn nan men nou, nou ka wè kòman yo trete moun. Nou pa dwe aksepte tout bagay. Ok? Pou nou di m 17 jou pou m kapab jwenn yon vòl pou m retounen, pou m pran avyon, kounye a m oblije vin pase pa Repiblik Dominikèn ki ap fè peyi. Nou fout vòlè lajan peyi a. Bann sansal. Epi se avèk fyète pou nou vin ap bwè lajan nou nan Sendomeng la, la next door. Olye nou ta gen wont, olye ògèy nou ta frete nou. Jenès la merite sa, merite pi byen ke sa mesye. Ti jèn yo, yo gen lanvi, la joie de vivre. Nou tout pap ka pati, nou tout pap ka kite peyi a. Biden pap ka pran tout Ayisyen, m ban nou garanti. Sa vle di ke fò nou frape pye nou atè pou n goumen epi pou nou gen yon lòt Ayiti. Bon m fout nan degwenn nou. Bann chen sanwont.